Sa k ap fèt, sa k ap fèt, guys? So, Kalouti nan kay la, wi. Lontan nou pa wè Kalouti, kèk jou sa. Ebyen, nou konnen m la. M la, ou konnen bagay yo. Konprann, moun okipe, gon mank de tan, tout sa. Men nou konnen m p ap janm lage nou paske, ey, nou fè pati de vi m, Konprann? Nou fè pati de vi m, m p ap janm lage nou, ok? So, menm si nou wè nou pa tande m, konnen ke m ap panse avè nou. M ap panse pou m pote yon bon ti bagay pou nou, ki pou fè kè nou kontan. Paske ou konnen mwen menm se sa m renmen. Lè ke mwen mete nou, mwen mete nou an chalè, mwen fè kè nou kontan. Konprann, mwen fè nou santi nou byen, nou nan po nou. So, se sa m renmen. So, pandan tout ti tan nou pa wè yo, mwen la, mwen la. Mwen la, e m ap panse, m ap travay, nou konn bagay yo, peyi a pa gen jwèt. Konprann, pa gen jwèt. Tankou jan m di nou, guys, so, m toujou ap panse pou m wè si m ka pote yon bagay pou nou, petèt chak semèn, men e pa fòt mwen, m gon mank de tan. Konnen m renmen nou, konnen nou enpòtan pou mwen. Konprann, nou enpòtan pou mwen. Epi pa bliye al ban m love la sou Miss Carline nan, kote ke nou lage les épisodes de Kikine. So, m vrèman kontan. Moun yo vrèman apresye ti travay la, menm lè se poko gran choz, paske ou konnen nan lavi, toujou gon kòmansman pou kapab genyen yon fen, pou kapab genyen tou yon bèl. Kòmansman pa janm bèl, men nan mitan yo, w ap kòmanse wè chanjman, bagay yo peu à peu, gon chanjman k ap fèt, gon bagay k ap vini. Nou konn tout sa pou n ta fè, men pa bliye, se nou sèl k ap fè l. E lè se nou menm sèl k ap fè li, ou konnen gen kèk bagay ou p ap kapab jwenn vrèman. Men kanmenm, n ap fè efò pou n ta kab pote yon bagay ki plizoumwen ok. So, pòte nou byen. M pral kite ti videyo sa a pou nou la. Enjoy, epi gade kòman bagay yo ye la maten an, ok? Bye bye. Pase, men sa k ap pase. Mes abonnés, men sa k ap pase. Lapli k ap tonbe, se glas. Men nou wè, glas, glas. Glas, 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 glas. Lapli, lapli glas k ap tonbe. Kòm nou kapab wè. Tout do machin nan se glas. Wi, e pa manti non. Wi, glas la fèt tankou glas fresko yo. Oh my God, look at that. Can you believe it? Lapli ap tonbe, tankou se glas k ap tonbe, mezanmi. Nou ka wè sa, se glas li ye. Sa e pa nèj, meni. Se glas. Hey! Men ni, nou wè, se glas. Tankou glas fresko. Glas, glas, glas. Mes amours. Men peyi a, men kijan bagay yo ye. Lè yon moun vin isit nan Amerika, mezanmi. Se tout bagay sa yo ou vin pase. Si yon moun ou pè fredi, pito al nan lòt peyi, wi. Pito al Miami. Pa vin New York. Paske fredi a ap fin avè w. On fwa li ye, on fwa. Tèlman l fè frèt. Kounye a nou nan moman fredi. Men do machin nan. Jodi a m te gen mal, m pral lopital. M te gen apwentman jodi a, bon, jodi a m anreta. Mwen anreta depi maten lapli ap tonbe. Lapli a glas, nou ka wè tout machin nèt se glas ki sou tèt yo. Men kijan New York leve maten an, anba lapli, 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 tout pye bwa sèch. Nou pral wè kòman peyi a pral bèl lè summertime. Lè li fè, lè, kòman, lè spring, ki se prentan. Nou pral wè kòman peyi a bèl, mezanmi, bèl peyi. Oh, yon moun ki ta kontan vini, w ap vini. Peyi a bèl vre, lè prentan, lè summer, lè spring. Men pou kounya, depi w tande se moman fredi, tout pye bwa yo pa gen fèy. Bagay yo dejenere, yo dejenere. Yeah guys, tankou m di nou, M pa konnen, men m jis gon pakèt bagay k ap pase nan tèt mwen. Ok, m ta renmen pale de yo, men bagay yo anpil. I'm telling you guys, bagay yo anpil, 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 anpil. Paske w ap gade pou wè, ou konprann, Ayiti, bagay yo dejenere, ou pa konn kilè peyi a ap reprann li. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi ankò, lòm ankò, lòm mechan, kè yo di, so n ap viv nan yon mond, se sèl Bondye sèlman k ap veye sou nou. Ou konprann? K ap kenbe nou. Paske, imajine w, lòm nan, li mechan, li anbisye, kè l di, li toujou prè pou l fè w mal, pou l fè w mechanste. E nou konnen vrèman vre mal la li egziste. Kè lòm nan plis panse mal ke l panse byen. Lè w resi jwenn yon moun ki panse byen, ou mèt konnen se yon lòt moun moun sa ye wi. Genyen yo wi, genyen yo. Men, li pa fasil pou jwenn. Ou konprann? Li pa fasil pou jwenn. Mwen menm sa m ta renmen, m ta renmen tout moun met tèt yo ansanm pou yo avanse, tout moun nèt. E si nou fè sa, n ap grandi wi, n ap grandi. Se ti videyo sa m te pote pou nou, m p ap rete non, m pral ale paske m pa ka rete twòp. N ap pale ankò nan lòt videyo. Gen lè, bagay yo bèl. Ok guys, so m p ap rete, m prale enjoy ak ti videyo sa. Pa bliye like, abòne, epi kite yon kòmantè pou mwen. Epi pa bliye tou, al ban m shout out la sou Miss Carline nan, kote ke n ap gade les épisodes de Kikine, ki vrèman yon bèl ti bagay ke m pote pou nou. So, enjoy. Epi tanzantan n ap jwenn yon ti bagay, tanzantan n ap jwenn yon ti bagay, jiskaske nou rive konplete tout sa ki vrèman pi bon yo pou nou vin avèk yo pou nou. Ok? Mwen konn tout sa ki bon pou nou ta fè, men n ap avanse. Peu à peu, l'oiseau fait son nid, hein?